Ann antre. Oh. Cheri. Sa w ap fè nan bèt? Jodi fèt ou. M te di w m ap pote kado pou ou, m pote sipriz pou ou. Epi se lè w vin avèk yon nèg, ou vin nan chanm kay nèg. Ou pa akonpanye nou. Sa sa ye la? Bon, se sipriz m pote pou ou. Bon sipriz, bon sipriz pou ou, cheri. Depi ap sote fanm nan, sa sa ye? Sipriz sa ye? Sipriz, cheri. Sipriz, cheri. Ou rele sa sipriz? Oh! Ann ale, ann antre, cheri. Cheri, wi. Ah, ok, m ale. Talè, bebe. Men. Bebe, talè. Cheri. Sa k pase? Bon m di w yon bagay, bebe. Sa m t ap di w lan, se pa sa m t ap di w, cheri. Ou konnen misye t ap ban m yon ekip vye dyalòg, ban m dyalòg bagay sa yo. Epi ou konnen m vin kwè nan pawòl yo. Men ou konnen m renmen w, bebe. Bon, sa k pase menn? Sa k pase? Ou kwè m te pot sipriz? Bebe, m renmen w. Pa ankò, pa ankò. M pa konprann sa w fè m nan la non. Bebe. Kòman bebe a? Soti kò la ou menm nan. Men mennaj ou ap pale avè w. Li pa mennaj mwen. Men mennaj ou ap pale avè w. Cheri, se pawòl li t ap ban mwen kounya la mennaj ou? Cheri. Men mennaj ou ap pale avè w. Bebe, li pa mennaj mwen. Sa gen lè moun nan. Depi kilè m konnen w? Bebe. Pa ankò, pa ankò. Aji mennaj ou, aji mennaj ou. Pa fè sa, cheri. Bro, pran fanm ou menm. Cheri, tout kòb sa te pot pou mwen. Gad bagay lajan ka fè. Oh! Pran fanm ou, bro. Bebe, mèsi. Non, non, pa ankò, pa ankò. Bebe, non, pa fè sa. Se pa ou k te di m konsa malgre m pa gen anyen pou m ba ou pou fèt ou, w ap pase yon bèl moman avè m? An? Bon, ou pa gen anyen pou fèt, w ap pase yon bèl moman. Kote w soti ak bagay sa? Bon, ou gentan retire kilòt ou, ou pral trip kounya epi w ap vin ban m pawòl la. Bebe, kilòt ou an, baz, m lage l atè a pou ou tande, baz. Bebe, kilòt la. Pran, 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 pran mennaj ou, antre anndan, al fè, al pase moman avèk pou fèt ou. Bebe. Bebe kisa? M pa konn moun konsa, cheri, m mande w padon. Cheri, se yon ti, m pa t ap di anyen. Yo, pran l, w ap kòrèk. Kote m pral avè cheri, se ou m renmen. Cheri, cheri, pa fè m bagay konsa. Bebe, ou te pote tout kòb sa. Bebe, ou konnen m renmen w anpil. Non, kite pase bra, kite pase bra. Cheri, ou konnen, ou konnen. Misye kite pase bra, al defann nèg la, al jere nèg la. Pa avè l non. Ale bebe. Bebe, m kontwole kòb la. Sa misye gen nan kò m la, m rekonèt ou. Kote ti lajan la menm kounye a ou gentan pa rekonèt ou. M ale pa. Ki bò? M ale. Al gen nèg la, al gen nèg la, al gen nèg ou. Bebe, non. Ou gen nan menm nan. Sa m gen la? M pral avè w. Ou fin fè pase bagay nan mwen, Bebe. Ale menm. Pa mwen, m ap vin di m fin pran. Ou gen lajan? Ah, si m gen lajan. Li bon wi.